Bonjou, bonswa tout nouvo abòne m yo e ansyen abòne m yo. Jodi a mwen pote 5 konsèy pou nou. Sou kisa m pote 5 konsèy? Mwen pote 5 konsèy pou nou sou refwadisman. Paske gen anpil moun ki konnen byen kisa refwadisman ka fè. Refwadisman touye moun. Se rezon sa a jodi a mwen te pran sanm pou m te pote 5 bèl konsèy sa yo pou nou. Tout moun konnen refwadisman se yon maladi ki touye moun pi rapid. Ok. Premye konsèy mwen pote pou nou, ou pa dwe fèk rive lakay ou sot sòti pou kouri tou cho tou bouke pou ale nan frijidè. Si ou fè sa, w ap bay piyay sa se premye konsèy mwen pote pou nou sou refwadisman. Dezyèm konsèy mwen pote pou nou, ou pa dwe tou cho, tou bouke pou sot sòti, w annik pran yon dlo frèt pou benyen. Ou sipoze poze avan, ou fè yon ti poze, ou fè yon 30, 45 minit, yon inèdtan tou. Aprè sa, ou ka benyen. Men si w fèk sot sòti, w annik vini, w retire rad sou ou, mete pye w atè, w annik pran dlo frèt ou pou benyen, se piyay w ap bay. Se gabèl w ap ba refwadisman kote pou l antre sou ou. Sa se dezyèm konsèy mwen pote pou nou sou refwadisman. Twazyèm konsèy mwen pote pou nou sou refwadisman. Ou pa ka kouche anba yon dra. Ou tou cho anba dra pou kouri leve ou sòti nan yon seren pou kouri sòti deyò. Tout sa se piyay w ap bay. Sa se twazyèm konsèy mwen pote pou nou sou refwadisman. Ou pa ka kouri, ou te toutouni, ou te kouche anba dra, ou tou cho, kounye a w kouri ou pote tèt ou nan yon seren. W ap peye sa kanmenm. Ou pa peye l jodi, ou pa peye l demen, w ap peye l kanmenm. Katriyèm konsèy mwen pote pou nou sou refwadisman. Lè ou fèk sot, lè ou sot sòti, tankou la ou gen dwa sot sòti, ou te wè yon chèz la, ou pa t konn si l cho. Ou annik kouri ou chita sou li. Tout bagay sa yo ka koz refwadisman. Lè ou te gentan chita sou li, lòske ou gentan wè chèz la cho, w ap reziyen w, ou pran chalè w, ou pa kouri leve. Si w kouri leve, sa se gwo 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 danje li ye pou ou ki ka ba w refwadisman. Sa se katriyèm konsiy mwen pote pou nou sou refwadisman. Mwen te di nou m ap pote 5 konsèy. Senkyèmman, senkyèm konsiy. Moun ki twò eklere, gen moun ki twò eklere, yo panse yo twò eklere. Lè y ap manje, yon manje tou cho, yo pran yon bagay byen jele, y ap bwè. Tout sa se piyay w ap bay pou refwadisman antre sou ou. Epi moun nan ap bwè yon bagay ki byen glase, epi answit l ap manje yon manje ki cho. Sa se piyay w ap bay, ou pa renmen tèt ou, ou rayi tèt ou. Sa se senkyèm konsiy nan. Epi tou, answit, li atake tout kò w lòske w ap manje yon bagay ki cho, ou bwè yon bagay ki glase, ki jele, sa atake tout kò w. Epi tou li ale nan fwa w, li ale nan kè w, li ale nan lestomak ou. Sa ka ba w enfeksyon nan bouch ou tou paske bagay la cho, epi answit w ap bwè yon bagay ki jele. Tout se pwoblèm w ap pote pou tèt ou. Se rezon sa jodi a m te vin pale nou de refwadisman. Ou menm ki renmen tèt ou, jodi a w ap pran sa an kè, a kè, konsèy sa yo m pote pou ou yo, jodi a w ap pran yo a kè. E ou menm ki gen yon zanmi w, yon fanmi w, w ap pataje videyo sa avè l pou l kapab konnen kòman li ka konbat avèk refwadisman. Mwen renmen nou anpil. Se rezon sa m ap chèche enfòmasyon pou m pote pou nou, pou nou ka evite gen maladi ki pou antre sou nou. A la pwochèn, m ap toujou chèche enfòmasyon pou nou, pou m pote enfòmasyon pou nou. Yon gran bizou. Mwah!